Oh, e pa konn danse? Achte dlo. Pepsi Cola, Cola, Cola orange, orange, original, original, diagonal, regard anwo, regard anba, kanpe, regade, enbesil, mwen pa enbesil, 2, 2 pou 3, mwen pa 2 pou 3, 3, labatwa, mwen pa labatwa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, al pike dada Gladys pou 10 kòb. M pral bay kado m nan la, m pral bay kado m nan, m ap gade mwen. Hey, e redi l ankò, 3, redi 3 ti kochon mwen. 3 ti kochon t ap jwe domino. Youn fè va, yo mete l deyò. Chak pase l pase, l al pike mouda sa Satan. Lè Satan wè sa, li kouri al met kilòt. 3 bebe a dlo sikre. Ouch, bay, bay. Ki bò l te wè a Satan, e Satan al pike dèyè l la? Hein? Sa pral met kilòt. Ki wè nou jwenn anba e zòt? Alò, m ap salye chak grenn moun. Mezanmi, fatig la e non, men nou oblije pote live la pou ou. M ansanm avèk pitit mwen yo la. E m santi m anfòm. M santi m anfòm. Oh, m ka gou, wi. Antouka, n ap enjoy nou la, ak timoun yo la. Felixson pitit ou. Oh, gwosè jèn gason sa. Ti sourit, lè ti, lè w ap manje grenn pwa, ban m ti kal, jamè, fè sèman, bèl ti machin nan zègètè. Bèl ti machin nan zègètè. Nous allons faire une drôle qui s'appelait 4 points Casino. 1, 2, 3, 4. Boul an do, boul an do, boul an do. Manman m te di, li pa bwè koko, ala li bwè koko. Boul an do, boul an do. Manman m te di, li pa bwè koko, ala bwè koko, boul la leve nan do. Kenbe zouzou, tou. Kenbe boul la, kenbe boul la, kenbe zouzou, tou. Ti zwazo kote ou prale? Mwen prale kay Ti Kalo, Ti Kalo, konn kote timoun. Ti wale la manje ou tou. Brik kolobrik, brik kolobrik, asiyèl woulo, sòl la woulo, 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 al soti lavil ou kay tout dat, gade la ras, tonbe nan bwa mabouya, tonbe nan bwa mademwazèl leve pou danse. Non, non, je suis fatiguée. Avec vous planter les choux, à la mode, à la mode, savez-vous planter les choux, à la mode de chez nous, on les plante avec les mains, à la mode, à la mode, on les plante avec les pieds, à la mode de chez nous. Papa, c'est là, c'est la dernière qui restera. J'ai perdu ma vie, j'ai rêvé, rêvé, mariage ouvert la porte de moi, c'est pour la fête. Passez, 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 passez. Les oignons, les oignons qui n'est pas marché. Les oignons, les oignons qui n'est pas marché. Timoun, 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 lè n ap travèse lari, bann gado ale ak bwa, ala ki zouk, ki zouk ke sa, ala ki zouk, ki zouk ke sa. Timoun, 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 lè n ap travèse lari, bann gado ale ak bwa, ala ki zouk, ki zouk ke sa, ala ki zouk, ki zouk ke sa. Eya, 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 eya. N ap fè sa konsa, n ap fè sa konsa. Eya, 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 eya. N ap fè sa konsa, n ap fè sa konsa. Mwen leve dimanch maten, m ale legliz, mwen akote de twa ti medam yo di mwen bonjou. Mwen di ay, ay, cheri, m ka fè ti bo, ti bo ale mouchwa siperyè yo vire figi m. Lè m arive sou tèt nasyonal kiyès m a rele? M a rele doktè Henry, li kenbe do m. Mba, mba, zèk, zèk, zègèdè. Mba, mba, zègèdè, zègèdè, zègèdè. Laissez-moi, laissez-moi danser comme ça, danser comme ça. Laissez-moi, laissez-moi danser comme ça. Il faut pas ankò, gen bagay ankò. Il faut pa chanje mo ankò. Gen. Talè. Kiyès ki di li pral avè m nan? Nou ale, nou tou le twa. Nou tou le twa, nou ale. Poukisa nou vle ale? Poutèt pou nou ka bagay, nou lè nou fè yon bagay. Oh, oh, l ap voye ba nou tout. Nou pral avè w pou nou ka al menm kote a de twa sa yo. E pa poutèt sa non, pou nou ka, lè nou rive TV, pou nou ka ekri non nou. E wè w kache cheri, w ap pale w kache. Antouka, e nou poko manje? Non, nou poko manje. Lè sa timoun mwen yo. Nou poko manje non. Ba ti ban mwen klò, klò. Kenbe, kenbe. An men, vini. Vini timoun. E n ap manje pen avèk fwomaj? Wi. Ah, nan kè m di kote pen ak fwomaj la. Manje ti pen avè. Fwomaj. Ti janbon. Ou pa renmen manje, ou te gen. Wi, fwomaj. Oh, tout moun konnen pen. Mete ba yo la. M ap fè moun chita pou kote m nan pa chita la. E m pral manje ak pitit mwen yo talè la. Wi. Ay tout. Ok. Ou mèt sòti li la. Ay. Li manje la. Gade la, oh. File lang li. Timoun jodi, granmoun demen, ann ba timoun yo chans yo. Mete sou. Fè konsa. Wi wa. Li bèl pou mwen, wi wa. Wi wa. Pa fè defo non visye. M te pou li machin nan wi. Pwodiksyon n ap tou ale avè nou wi. Tou ale avè nou. N ap tou ale wi. N ap tou ale avè nou. Pwodiksyon zòn pa fè moun. Nou ka mete bèl rad, bèl sandal. Evanjelik, frè Jacques, frè Dadou, Lò, frè Pierre. Alò, e, talè, mwen te gentan konnen m t ap kontre avèk yo, sitou nan zòn sa. M pa gen gwo mwayen nan men m, men m te achte yon ti pen pou yo. M te achte ti fwomaj pou yo. Vin manje non frisson. Sa vle di m fè ti makèt pou pitit mwen yo. Manje makèt, ki n ap manje la? Bon ti manje restoran, manje makèt. Pa renmen nou. Ban m lave men nou. Ok, ok, pa renmen nou. Bon ti manje makèt n ap manje la. Pa ale fò, pa ale fò, pa ale fò, pa ale fò. Oh, oh, oh. Desann men nan. Nan sèl machin papa m nan, timoun. Timoun yo la, yo la. Si m te jwenn plis sipò, restoran nou, kominotè nou genyen an, e ladan m t ap fè manje. Restoran? M konn restoran an. Ou konnen l? Wi. E wi. M konnen ki bò a ye. E wi. Ok, ban mwen ba yo manje. Papa, men frè Dickson pat gen pè ke ou. Pou bon zantray patènèl, se sa ki fè mwen plis fyè de ou. M pap tann se lè w pa la, dèyè do pou m ap fè fyète ou. Se nan moman w la pou moutre w a monn nan kijan m fyè de ou. Ou bay timoun yo love, men paran yo pat ka sak nivo sa. Ou ba yo lekòl klasik pwofesyonèl, mwen renmen nivo sa. Gen timoun ki depanse nan sosyete a pat moun ankò. Gras a fondasyon frè Dickson, zòn pa fè moun yo moun ankò. Ke Bondye kontinye beni w pou triple w nan tout pòsyon dò ke l vide, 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 vide benediksyon bò. Bondye beni w frè Luckson, an pasan nou salye w pou bèl travay w ap fè a, gade n felisite w, n ap priye Bondye pou l toujou bò kote w, nan tout sa w ap fè pou l toujou pwoteje w, Bondye met lanmou nan kè w, li fè tout moun yo ba w respè w, timoun granmoun yo, yo tout vle ret prè w. Yon timoun yo te nan lari, yo te san espwa, gen moun ki pa gen kay pou yo rete, yo te lage de bwa pandje, yo pa t gen espwa, Bondye voye sèvitè l frè Luckson, vin ba yo lebwa, frè Luckson ede moun ki nan bezwen sa se misyon sa, pa dekouraje kenbe fèm. Bondye kontinye beni w frè Luckson pou fòmasyon sa pa fè m wont. Bondye kontinye beni w frè Luckson ou ba yo lanmou ou pa konn timoun ni granmoun. Ke Bondye kontinye beni w frè Luckson ou retire yo nan lari ou chanje vi yo. Ke Bondye kontinye beni w ou met lekòl pwofesyonèl pou y aprann yo. Nan moman Konda Sonson pa fè moun niye. Luckson, ke Bondye beni w ak tout staff ou. Ki prete evanjelik, se nou wi. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, frè Luckson, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, frè Luckson, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, frè Luckson, Bondye beni w. Zòn pa fè moun. Bay lòt mesye a vin tande. Wi, bay. Frè Luckson zòn pa fè moun. Nico Cash Music. Ji prete evanjelik. Frè Jacquin, sè Dadou Love, frè James. Ke Bondye kontinye beni w, frè Luckson. Pou fòmasyon sa pa fè m wont. Bondye kontinye beni w, frè Luckson. Ou ba yo lanmou, ou pa konn timoun ni granmoun. Ke Bondye kontinye beni w, frè Luckson. Ou Alo, èske gon bagay ki sot sou mwen? Pale, pa fè. Èske gon bagay ki sot sou mwen? Non. Jès la ka parèt piti nan zye w, men li gwo devan Bondye paske li soti nan kè m. E kòm dabitid, e pa sa m konn bay. Se manje m konn achte pou yo, men nan jou la yo, nou wè se mande m ap mande pou m ka peye bòs, pou m ka kontinye konstriksyon. Non, Felina, se yon fason ke si mwen menm mwen te genyen, m t ap fè plis. E m pa satisfè petèt ti sa a, yo nan lari depi maten. Tout sa yo, yo, se pou montre ke depi gen volonte, ap gen aksyon. M bezwen 3 moun ekri sa anba live la. Depi gen volonte, ap gen aksyon. Piske m gen volonte a, ti sa m gen an piti se vre, men m fè yon aksyon avè l. Si chak Ayisyen gen volonte, nou chak ka fè yon aksyon. E malerezman m p ap ret anpil nan lari a, m panse si m omwen m ka fè yon ti pale avè w talè, m ka fè w moute machin nan. M ka fè w moute machin nan. Moute pa dèyè. E ou pa kite bagay dèyè a? Non. Yes. Moute non, moute, moute, moute non, moute non. Bon, ban moute nou. Timoun yo vrèman sal. Ban moute nou. E nan labou a te ye? Mezanmi, li sal anpil, wi. Èske nou wè? E yes. Alò, se pou montre nou ke mèsi chak moun k ap ekri, depi gen volonte ak gen aksyon. M fè yo moute machin nan, m pral fè yon ti pale avèk yo. E yon ti jan serye lè m rive nan faz sa. Mèt di w, ou konn sa petèt kèk fwa ki konn febli m, se a nivo m vle avanse. Se a nivo m vle avanse avèk yo, se a nivo mwen vle kòmsi pou mwen menm m pa t dwe gen yon timoun nan lari a ankò. Men malerezman, malerezman, m pa gen mwayen nan men m. Jodi a m ta renmen kèk moun ki anba live sa ede m peye bòs yo pou m kontinye. Wè, sensèman, tout di m bon, ki bò m pral mete yo pandan lekòl la poko fini. Pandan mwen konnen, bon, kòm gon zanmi ki te di li ap jere m kabann nan. Men gon pakèt lòt bagay. Pran yon timoun, m pral ba nou detay tout sa mwen konn bezwen lè m ap rete yon timoun nan lari. E m di pandan semèn sa, m ap retire anviwon. E talè, ban m mete zèl la pou nou. Pou moun ki anba live yo ki ta renmen ban m yon sipò. E m pa fè anpil tan, m ka fè omwen yon 30 minit la ankò. M vrèman pa santi m anfòm. E m pa t dwe fè live jodi a, men m di tèt mwen, ka gon timoun ki grangou. Pandan m fin pran 2 pen, m fin manje epi m di, ban m pote ti sa bay ti sè m yo, ti frè m yo ki nan lari a. E èske yo pa manje? Wi, yo manje. 781. Alò, m pral mete zèl la pou nou. M pral pale avè yo talè. M pral pale avè yo. M konnen ou ta renmen tande sa yo pral di. E ou ta renmen tande sa yo pral di. Chedly Jean Baptiste, sa e pou Cash App la. Chedly, ok. Si gen moun ki ta renmen fè yon Cash App. Baptiste. E pa, m t ap di sa maten an pandan m te nan yon entèvyou. Wi, bon, gen moun ki di m pran timoun yo, yo anvi viv. Bon, men m mete Zelle, men m mete Cash App. M pral pran apèl talè. Pou mwen menm, se 4 ti fi, se 3 ti fi ak yon ti gason ki gentan nan men m deja. Men lekòl, jodi a m pa vle moun panse kòmsi. Moute, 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 moute. Jodi a m pa vle moun panse se Bondye ki fè tout sa pou mwen san m pa t bezwen al lekòl. Menm Bondye sa ki li menm nan, li te fè m al lekòl. E m pral bezwen sipò nou. Kèk fwa m on ti jan petèt twouve m on ti jan dwòl lè m rive nan sitiyasyon sa paske m pa vle w al panse kòmsi mwen mande w sipò paske timoun yo nan machin nan. Lwen de la e pa sa li ye. Men m wè, bon wè, pandan m kanpe la, tout ap vini. Men m bezwen sipò nou pou nou ede m konstwi lekòl la. Mwen dwe bòs yo, m poko peye yo. Yè m te kòmanse, men malerezman m kwè m te jwenn 4 moun. E m te bezwen 10 moun fè m kado 100 dola. Men m jwenn 4 moun. Mwen gen materyo, materyo m fini, sab mwen fini, siman m fini. E se nan krepisaj mwen ye mezanmi, krepisaj wi. Konbyen moun ki ta renmen, kiyès ki anba live la? Èske gen moun ki anba live la ki ta renmen fè m kado yon kamyon sab? Èske gen moun nan ki anba live la ki ta renmen ede m peye yon bòs? Depi m peye bòs yo demen, menm demen si Dye vle, si m jwenn kòb m ap tou achte sab, apre demen m kontinye konstriksyon an. Ou konprann? Ede m peye, silvouplè. Ou wè m di nou silvouplè paske ou wè m pa fè lòt live. M pa al pran granmoun pou m ede nan semèn sa. Semèn sa, tout live m ap fè se live a timoun. Paske pandan semèn sa, m vle tire anviwon 10 timoun nan lari a. Mete. Moute, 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 moute. E ede m si silvouplè. M pral pran apèl. E trè PPP. Pa fè bri timoun. E. Ou konprann? Sa trè enpòtan. Konstriksyon an kanpe, nou konnen akoz enkonvenyan ensekirite, men nou rekontinye ankò. Ou wè m pa vin la pou vin mande nou manje pou timoun yo. M fè sa m te kapab, malgre kantite a ogmante nan men m. Men ede m peye bòs yo, e si l posib, ede m achte materyo. Se pa pou mwen m ap vin mande la. Mwen menm sensèman, m pa t ap mande pou mwen. M pa t ap mande pou mwen, paske m pa t met moun travay pou mwen. Men m ap fè yon travay pou peyi a, m ap fè yon travay pou sosyete a. Imajine w tout timoun sa yo. Se yo menm wi, apre lè yo gen 20 an, 30 an, nou petèt pral vle touye paske nou pral di yo se madan bandi. Men jodi a, èske pa gen posibilite? Èske pa gen posibilite, en, pou nou kapab epanye yo de sa? E jan m toujou di l, nou nan gè espirityèl. Pandan n ap sipòte yo, Bondye ap sipòte pa nou. Jodi a, yes, yes, m bay misye sa. E jodi a mwen bezwen anba live la 20 moun. 10 pou konstriksyon an, pou m fin fè kòb. Yes, yes, yes. Yeah, yes. 10 pou konstriksyon an, epi m bezwen 10 moun pou ede m achte e materyo pou òfelina. M pral pran apèl kounya la. E P, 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 timoun. M pral pran apèl kounya. M pral pale a timoun yo talè, men pale a timoun yo e poko sa ki twò enpòtan paske m ap toujou pale avè yo, nou ap toujou tande yo. Men kibò m pral mete yo? Fò m ta wè m tou pre yo la, retire yo nan lari a. Ou konprann ke m poko fè. Mezanmi sipòte m fason nou kapab. Jan m toujou di l, Bondye a remèt nou sa. M pa konn ekri moun sou Messenger, trè pridan ak moun k ap ekri nou sou Messenger. Si yon moun bezwen pale avè m, paske talè a sou gen moun ki sot voye mesaj ban mwen la, gon vòlè k ap ekri l sou Messenger. Fò nou pridan, m pa konn ekri moun sou Messenger, m di sa chak jou nan live. Si yon moun bezwen pale avè m, se pa WhatsApp, m pral moutre yon bagay. Men ni, m pral moutre yon bagay. Men ni, si w ta remake, ni sou Messenger, ni sou tout rezo yo, ta gon moun k ap ekri w. Wè, moun nan pran foto m li mete, li ap ekri zanmi an. Sa vle di li ap mande l lajan. Ou konprann? Sa vle di m pa konn ekri moun sou Messenger. Bon, e si w bezwen pale avè m se sou WhatsApp. Si w ta bezwen konn pa ki mwayen ou ka jwenn Frè Luckson, zòn pa fè moun, m pral montre w li byen fasil. Ou pral sèlman ale sou paj ou ap gade live la. Ou pral ale sou li. Epi w ap wè gon kote ki make se moun ki dèyè m nan. Men, an nou rele pou nou ede m fin konstwi lekòl la. Kiyès k ap premye moun k ap rele la souple? Kiyès anba live la k ap premye moun ki ap rele m la? Rele m kounye a la. E, yes. Èske nou pa ta renmen lè m fin pran nou pou nou al lekòl? Wi. Enben, chak moun ki rele la pou yo sipòte m pou m ka konstwi lekòl la, n ap aplodi l. Èske nou dakò? Wi. En? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. E an nou rele, an nou rele souple. Ou wè m poko jwenn yon apèl la. Oh, te fèmen tou. Sorry. Sorry. Genlè gen moun k ap rele m. Malerezman, yo pa t ap ka jwenn mwen. Se kounye a gen moun ki ka jwenn mwen sou telefòn. Sorry, talè a nou pa t ap ka jwenn mwen, men nou ka jwenn mwen kounye a. Moun k ap rele m yo mèt rele m kounye a. Oh, m rate apèl. Mezanmi, padon. Paske m di nou pou nou rele m, men telefòn mwen, li te fèmen. Li pa t fèmen non, nèt la pa twouve ladan l. Se kounye a nou ka jwenn mwen. Nou ka jwenn mwen kounye a. Nou ka di Frè Luckson nou vle sipòte, nou vle ede, nou vle fè sa Bondye mete sou kè nou, ou konprann, pou nou wè kòman mwen kapab kontinye ansanm avèk konstriksyon an. E fè l pou laglwa de Dye, fè l pou Bondye. E m kwè Bondye nan lanmou l, li p ap manke pa beni nou davantaj. Kiyès mwen gen ankò la? Èske m gen moun k ap rele? Ban m gade pou mwen, èske m gen moun k ap rele? E m poko genyen non la. Alò, m te genyen talè a, men malerezman. E rele m kounye a, rele m kounye a, rele m kounye a, rele m kounye a, rele m kounye a. Mezanmi, ede m konstwi lekòl la, mezanmi. Yon lekòl pou timoun nan lari. E pa pou mwen m ap mande a. E ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Rele m kounye a, moun ki te rele m yo, rele m ankò. E ede m voye timoun sa yo lekòl. Ou konprann? Ede m voye timoun sa yo lekòl. E kòb bòs la, kòb bòs yo. Ede m fè kòb bòs yo kont. Pase nan semèn nan mwen vle kontinye avèk krepisaj la. Depi krepisaj la fini, randwisaj la fini, m gentan kouvri deja. Sa vle di tout chanm lekòl yo gentan kouvri deja. Sa vle di sa m manke a la papa. Sa ki pral pran m la, se pou m fè baryè devan. Paske sa m t ap fè yon kontwòl avè a mesye yo. Nenpòt 90 mil dola. A vle di travay sa ou ap gad la ou wè m ap fè la. Kèkfwa moun yo konn mande sa fè m pa kouri deja. Men m pa kouri se paske m wè Bondye ladan l. M pa kouri se paske m wè se yon byen m ap fè. M pa kouri se paske m gen lafwa. Se paske m konnen Bondye ka pase pa ou, l ka pase pa yon lòt pou sipòte. Bon, finalman, e. Èske m mèt kontinye pran timoun toujou? Petèt anpil nan nou t ap di m wi. E, men, si m pa janm jwenn apèl lè m mande, kontinye oubyen dekouraje oubyen febli? Bon, m pa konnen. Mwen di zanmi yo, m pa konn ekri moun sou Messenger. Zanmi k ap mande m pou m met WhatsApp la. Ou pral sou paj ou w ap gad live la. W ap wè gon kote ki make WhatsApp, w ap depoze m yon kote ki make WhatsApp la. Otomatikman w depoze m yon kote ki make WhatsApp la. Ou wè, men ni otomatikman fè l, ou tou monte sou WhatsApp mwen. Men WhatsApp Frè Luckson, men nimewo. Ou konprann? Sa trè enpòtan, nou ka rele m kounya. Nou pa met tann m pral di 10 moun la Bondye pral pase avè yo. Sa yo m pa di yo lè m pa gen pouse pou m di. Sensèman. Ou wè jodi a m pa pral di 10 moun Bondye pral pase avè yo la, 10 moun te man non. Paske si chak fwa m vin la m ta di Bondye pral pase a 10 moun non. Li t ap yon frap, e pa konsa l ye. Kèk fwa fòk moun pa di w anyen, epi pou sòti anndan w di w fè yon bagay. Konprann? Alo, Bondye beni w. Wi, alo? Dakò, mèsi. Zèl la, men mèsi. M pral fè sa. An nou aplodi, an nou aplodi timoun. Mèsi, mèsi. Sa e moun nan sa, Frè Luckson? Wi. On bèl dam. On bèl dam? Wi. Li bèl. Je t'aime, baby. Je t'aime, baby. Je t'aime. Dakò. Nou renmen l? Wi. E vre? Wi. Li bèl. Èske nou renmen l pou manman nou? Wi. Ou wè, nou wè yon pou papa nou. Ou tande papa nou deja. Wi, m gen papa nou deja. Sa ye wi. Antouka, nou gen yon lòt moun k ap rele ankò, timoun. Nou ap pran apèl la? Wi. Men m bezwen yon moun ki konn chante, ki pou chante pou moun yo tou. Ah. Louwe, louwe. Ou pa konn deja? Ki chante nou konnen? Ki chante? Hein? Lapli te mèt tonbe. Hein? Ale non. Lapli te mèt tonbe, kòman? Si w konn nouvo mizik lan, Delson. Eh? Mizik Delson. Oh, oh, e pa konn bèl mizik. Alo, Bondye beni w. Ah, Bondye beni w, Production. Wi, Bondye beni w. A ede timoun mwen. Wi, Bondye avè w. Avèk Jezi nou la, wi, frè m. Nou la. Non. M pap dekouraje. Wi. Enben dakò. Wi frè m, wi ou ka fè swiv. E, ok, ban mwen ti timoun. Epi m konn tifi sa e madanm li rele. Tifi k gen alonj nwa sa ka ba nan tèt li an madanm li rele. M konnen manman rele ti granmoun. M konnen li madanm li. M konnen tou wi. Ok, e sa moun yo bezwen an, m pa vle fè chaje. Twal avè nou tande frè Luckson. Ou prale? Wi, twal avè m. Twal avè m. Pou m ka al kot timoun sa yo ya, twal avè m. M ap twal avè m. Silvouplè. Ou ta renmen al lekòl? Wi. Ok, m pral bay kado. Kiyès ki vle pran kado? Mwen menm. M prale wi mwen menm. M prale. Si m gen, ok, ou menm m poze kesyon. Si m gen 5, m retire 5 ladan l, konbyen k rete? P, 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 P. M gen 5, m retire 5. Wi. Konbyen k rete? Ladan li menm. Ou pa konnen? Ok. P, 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 P. Si m gen 5, m retire 4, konbyen k rete? Si w gen 5, ou retire 4. Ou ret youn. Moun ki pale a, wè, m fache kounya. Depi yon moun pale, m ap oblije fè l desann. Paske, a yon moun mwen pale. Wè, m fache kounya. Si m gen 5, m retire 3. Konbyen k rete? Ou ret 3. Ou ret 2. Ret 2. Ret 2. M ret 2 ma fille. Ok. Ok, P, P, ok, men. Si m gen 5, m retire youn, konbyen k rete ma fille? Pa di non. Mwen menm. 4. Oh, bravo. Bat bravo pou li. Nan ki klas ou te rive? Wi. Dezyèm ane. Dezyèm ane? Fondamantal. Ki bò w soti? Solèy. Si, Solèy? Bon, m ap toufe avè l. Konbyen pitit manman w genyen? Manman m te gen 5, youn fèmen nan men blan, youn mouri, ret 3. Ret 3. Men ou menm, se nan lari a ou fè vi w? Wi. Se la mwen pote bay pou manman m bat manje. E wi. Men kounya lè yo pran w. E non, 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 non. Oh, oh, mesye sa. Yes. E lè yo pran w kounya, kisa w ap fè? Lè yo pran m? Pa, pa, pale non, pale non, pale non. Oh, manman l ap jwi. Manman m ap tèlman kontan. Manman w kontan? Wi. A men, kiyès e ou a, kiyès e ou a, e w ap di l ki pran w? Yon jou n ap voye nou al wè l yon jou. Hein? Yon jou ap voye nou al wè l. Yon jou ap voye nou al wè l. Wi. M konn tifi sa e madanm. M konnen gen pitit ti granmoun. M konnen lòt la, lòt. Poutèt kisa ou vle soti nan lari a? Paske nou renmen w frè Luckson, nou renmen w pou papa nou. M renmen w frè Luckson. Oh oh. Ou renmen m anpil? Wi, m renmen w anpil wi. Vin ba l ou. Mwen menm. Poutèt kisa ou renmen frè Luckson? M renmen w paske ou bon moun. Ou retire nou nan lari a. Wi. On pakèt moun ap pede ranse avè nou, fè yo pa ranse avè nou. Hein? On pakèt moun ap ranse avè nou, fè yo pa ranse avè nou ankò. Li te mèt ap foure m kalòt li. E vre? Wi. Poutèt kisa yo pa ranse avè nou ankò? Tantine? Poutèt kisa? Poutèt n ap mande yo. Ou vle soti nan lari a poutèt sa? Wi. Trè byen. Èske nou wè? Èske nou wè? Èske nou tande? E gen moun nan pale avèk radyo, si frè Luckson pa t gen pasyans a timoun sa. Bri ap fè konsa nan machin nan. Sa va la mande pasyans. Li mande pasyans. Wi, li mande anpil pasyans. Si w pa gen pasyans, ou p ap ka fè travay sa. Manman m mouri. Eh wi, papa m mouri nan bal. Amanda di nou, Bondye avè w. Papa l te bout pye. Sa vle di papa l pa t bout pye. Wi. E manman w pa t goumen non. Manman w goumen. Bon, si papa w bout pye, ou pa ka di papa w bout pye. Men menm papa m bout zòrèy. Papa m mouri. Papa l bout zòrèy. Papa w mouri? Papa m mouri. E manman w? Manman w ki la? Manman m la, wi. Li pa gen pou ban mwen. Manti, malad, malad. E vre? Ti papa te boule nan bòl. Manman w pa gen pou l ba w? Non. Sa w di m la? Li di papa l mouri, manman l la. Ay, mezanmi, nou pa jwenn apèl. Sa vle di konstriksyon p ap kòmanse semèn sa. M pa gen pouse pou m di 10 moun, m pa gen pouse sa. M pa gen pouse sa jodi a. Dayè levanjil pa inifòm. Chak jou mwen dakò pa di Bondye di m 10 moun mezanmi. Sa w ta wè si w al nan yon legliz chak jou. Ou wè pastè a di w Bondye di w 10 moun, 20 moun, 30 moun, se yon sèl chif li bay, kite legliz la. Chak jou Bondye pa ka di menm bagay la. Kèk fwa Bondye gen dwa la epi li pa pale. Kèk fwa Bondye gen dwa fè silans. Alò ou panse m pa bezwen yon jou konsa nan travay la, m bezwen yon jou konsa. M bezwen yon jou kote m fè live, m ap mande sipò pou m peye bòs m pa jwenn. M bezwen yon jou kote pou m fè live, m ap mande kòb pou m achte yon sak, yon sak, yon kamyon sab, yon sak siman pou m pa jwenn. Bondye bezwen sa. Ou konprann? E pa nou tout non n ap pran, n ap pran de ti Ivouz di l pa renmen mizik la pou mwen. Anmwe oh, m gon apèl wi, banm pran, banm pran bèl manman. Gad yon bèl moun chéri. Alo, Bondye beni w. Melison, Bondye beni w, mete m atè tou dousman. Dakò sè pa m, Bondye avè w. Amèn, dakò sè m nan, Bondye avè w. E, alò zanmi an di bil yo fin peye, wi m konn sa, bil yo peye. Y ap tann pou se 10 moun nan. Wè ti fi sa l ap plede moute nan zò la. Ti pa fè 2 zò, pa 2 zò. Antouka deja m di mèsi chak grenn moun. M fatige. Avan mwen, m panse a edmi n ap kanpe. M ap kanpe bonè jodi a paske. Wi, piti fi m yo bèl. Mwen wè, m pral fè yon chante pou nou. Èske nou la? Tann. Mwen sou latè ak yon manda. Ak yon manba. Mwen sou latè ak yon manda. Bondye voye m. tou chanpyon. Mwen pa moun isit, mwen sot anwo. Tout sa m ye, soti anwo. Tout sa m ye, soti anwo. Mwen se tèt m pa janm ke. Anwo m pa janm anba. Mwen pa yon pèdan, mwen s on chanpyon. Mwen beni andeyò, mwen beni lè m nan vil la. Nenpòt sezon mwen ye, m ap beni. Se Bondye k fè m konsa, mwen beni. Mwen beni. Alelouya! Mwen beni. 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 M pral ba nou tande yon bèl ti mizik. Wi. Èske nou konn tande deja? Non. Bon, ou menm konn tande deja. Ok, men mizik la. Inspiration Divine Studio. Tande mizik sa. Kiyès poko wè ti sa? Ou te wè l deja? Wi. E la la di pa li te mele, pa li te mele. Waw, gade. Ah, sa e lè ta fè fò sa. Wè. Ah, e yo te di Fredrickson mele a? Wi. Se nou menm. Wi, yo anvi ale. Oh, si yo gen lespri. Kiyès nan mitan nou ki gen plis lespri? Konbyen dwèt ki la? 5 dwèt. A e 5 li ye? 4. Ok, e kounye a? 5. A e 5? 2. Konbyen ki la? 4. A e 4? 3. 3. Konbyen ki la? 2. A e 2. 1. Konbyen ki la? 4. Konbyen? 3. Hein? 3. Bravo. Apre sa, lè nou fè jounen konsa nan lari a, konbyen kòb yo konn ba nou? Mwen 10 goud dola, yo konn ba nou gwo fay, yo joure nou. Fay? Wi. Poukisa fay la? On gwo fay, yo voye nou lòt bò, yo voye nou Chili. Chili? Mezanmi, koko. Wi. Alò, e... Oh, oh, gade yo. Nou konprann ke moun yo fèk peye bil, sa e konpreyansyon li ye. Wi. Moun nan pa oblije kòmsi n ap kite jodi a pase. Demen si Dye ve, n ap tounen. Alò, jis, alò nou fè 2 jou la, jis aprezan la, kòb bòs la, ok. Kòb konstriksyon. Oh oh. Gen lajan. Kot lajan? Wi, ou pa parèt, sa parèt kòm yon lajan. Ini Li parèt kòm yon lajan. Entimite avèk Kris, li di l gen pli bezwen. Ekri m sou WhatsApp. Lajan. Ekri m sou WhatsApp, w ap jwenn mwen. L ap pi fasil, ou konprann. E timoun sa, gwo fay, mezanmi, m sezi, gwo fay, timoun yo di. Gwo fay, ti grenn, ti grenn fè. Gwo fay. Kiyès ki di gwo fay la? Mwen menm, ti grenn. Kiyès ki konn ba w gwo fay? Mwen pa pè non. Èske yo konn ba nou gwo, e gwo fay vre? Oh. Kiyès, e kiyès ki konn ba nou? Men men konnen yon gwo jenn gason. Gade frè. Sa e mwen k fè mizik sa, e kounya la m fè l. Gade ti bab la. Si se pa t Fredrickson. Gwo moun se ti sèl la mesye kay. Ey, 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 ey. Nou rèd men. Solely Mix, nou rèd men. Ah, sa tèlman bèl. Yes. Antouka, e mwen Ave sak bèl nan travay la, kit nou jwenn sipò, kit nou pa jwenn sipò, toujou menm lanmou an, paske jan m toujou di l, nou pa t ba w kenbe pou nou, epi pa fòseman ou oblije gen kòb chak jou pou ede, ou konprann? E men annatandan, bon, sof ti enkyetid mwen te genyen tou piti antanke imen, plis mwen pran plis tan pou m fin al lekòl la. Moun t ap mande n èske nou tounen, wi, nou gen moun nan espas kot timoun yo. E gen moun ki t ap mande m sa. Wi, nou gen moun nan espas kot timoun yo. E nou pa ta oblije kite espas la tou paske pa rapò avèk pa rapò avèk depans ke nou fè. Ou konprann? Alò, jan m t ap di a, nou pa fin peye bòs yo. M kwè yè m te bezwen 10 moun, yè yè m jwenn 4 moun. E jodi a m jwenn alò 2 moun, lè m mete yo ansanm ki ka fè youn. An di annatandan la nou bezwen 5 moun. 5 moun. E Sensèman m pa santi pouse jodi a pou m di m bezwen 5 moun a 100 dola oubyen 10 moun a 50 dola. N ap wè depi lè m kòmanse live la m pa anvi sa jodi a. Paske bon, Bondye pa inifòm. Mwen toujou di l nan live yo. Bondye pa inifòm. Se Bondye pa inifòm, ok? E pa oblije chak jou m pral di m bezwen 10 moun, 5 moun, non. Si l ta konsa, li t ap yon fòm chak jou. Li pa ka konsa. Gon jou menm, Bondye gen dwa vle l fè l lekontrè. Ok? Sa, sa trè enpòtan. Men jodi a, m t ap mande si m te jwenn 5 moun. Alò, m pa t ap, alò, jodi a m pa t vle mande si m jwenn 5 moun a 10 moun. Men m te vle kite ou lib. Sitou mwen konnen gen anpil nan nou ki sot peye bil. Moun ki ka di bon mwen Fredson, bon m ap bay rès kòb la. Oubyen Fredson men sa m ap bay. M pi renmen l konsa jodi a ke m al di tan. Bon, si pa genyen, m ka konprann sa, paske m oblije admèt li. N ap oblije, mwen m ap oblije al repoze. Sitou konnen n ap prepare pou nou fè yon sòti pandan semèn nan. Nou konnen fondasyon gen pou al an pwovens. E nou gen pou al nan plizyè pwovens. Sof ke lè n rive tèl kote n ap di w, pa mezi de prekosyon. Men dlo, men m konnen Bondye li menm, li ap avèk nou. Kòmandan Samuel afè pa m. Anfòm? M espere w anfòm. Men, mèsi ou menm ki te ede, ou menm ki pa t gen posiblite pou ede, mèsi tou paske ou toujou a travay sa. Pa sipòte jodi a, pa sipòte jodi a pa fòseman di ou pa fanatik, okontrè ou still rete fanatik Zòn pa fè moun. E m p ap rete twòp, ban m ba nou ti tan pou nou travay, ti tan pou nou repoze, ti tan pou nou enjoy a fanmi nou, nou menm ki lakay nou. Epi randevou, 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 randevou. Demen si Dye vle. Nou gon gwo sipriz wi, nou gon gwo sipriz. Moun yo pa renmen lè m di yo sipriz. Nou gon gwo sipriz e nan wik, nan semèn nan. Nou gon gwo sipriz. M p ap di kisa li ye paske Non frè m. Yes. M gen yon sipriz pou nou paske nou konnen lè m di sipriz se sipriz. M pral bay. Ou konprann? Lè m di sipriz se sipriz. Pou peyi n kapab vanse, pou n ka ba jenès la yon lòt limyè. Ann met avè l non, pou timoun yo kapab fòme, nouvèl jenerasyon an kapab istwa. Nou bezwen avoka, nou bezwen enjenyè, nou bezwen doktè, nou bezwen polisye fòme. Wè Non M ap kite pale a timoun yo pou demen M ka toujou wè yo M ti fatige tou Nou randevou jodi M ap pale a timoun yo demen Mèsi tout moun ki te avèk nou Randevou Demen si Dye ve. Ou konn Felixson? Felixson. Felixson. Kimi di map fou pou zòt pa fè moun. Men Felixson. E lanmou sa twòp. Mezanmi ooh. Felixson. Men anba. Mwen wi. Gadon lanmou, gadon lanmou, gadon lanmou. Fe, fe. Fe. Non, m poko ap pran timoun. Mezanmi ma grande sè. Alò nap pran 6, 7 timoun nan semèn nan men pa jodi. Pase map kontan wè fondasyon an kontinye travay, map kontan wè krepisaj la kontinye. Kilè wap fè mizik ankò? Bon, m pa kanpe non, m pa kanpe sitou nou gon albòm nou pral soti, nap jwenn mwen sou plizyè bagay. E nou gen plizyè bagay ki ap prepare. Ou kwè m pa ta ba nou tann yon ti bagay? Ou kwè m pa ta ba nou yon ti bagay? Mesye pral di, mesye pral di, Ferguson, Ferguson. Nou gen, alò, aprè m t ap di sa, mwen gen anviwon 6 timoun ki nan estidyo. Mwen gen timoun nou pa t avanse, wi. E pa sa non, ki sipriz la? Lè m di nou m gen sipriz la, e pa sa non, papa. Sipriz mwen di nou m genyen an, se yon lòt bagay l ap ye. Ban m kite sa. M pa gentan fè nou tande. Sorry, fatige anpil. Ou ka rele m aprè emisyon an. Mèsi. Nou pap mouri, nap viv. Abe, randevou demen si TV. An di babay timoun. Babay. Nan baka. Babay. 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 M konn tande bagay sa yo. Demen, demen si TV map pran pi bèl. M konn ki bò mwen ap jwenn non. Pran sa kap gade non. Oh, gade moun yo vle m pran. Li pa prete non. Ma rete. Hein? Pa rete, to al avè nou non Felix. Hein? Ou ka wè aswè lè ou pa al avè nou, aswè an dòmi nou. Oh. All granmoun di sa. Chak jou, chak jou, men yo konn ba nou gwo fay. Oh. Wi, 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 ma grande sè, m vrèman fatige. Pa repoze. Pa repoze. Si, si. Sa misye genyen? Sa e la menm. E bese bese pye w. Oh oh. Frè men la kriye pou ka ale avè l. Kiyès sa? Men ni ti pitit sa, ti Jenny, ou pa konnen Jenny Camille. Kote? La kriye men ni la kriye pou tou ale avè l. Ou ale avè l? Wi. Nou de a prale. Oh nou de a se Nou 3 a ti gason an di l pa prale li menm. Ba nou met kach nen nou Felixson. Ou ba nou kach nen nou. Ou pa konnen gen kowona deyò a. Nou met kach nen? Wi. On vrè fils pou nou non Felixson. Nap mouri anba. Woy woy woy. Kiyès ki pral avè m? Men men m prale. Ti piti a, ti piti a pral. Ti piti an sa. Sèl li menm. Bon e li manman l pa gen. Sa gen di yo. Men li se la, men li se la ti fi sa va wè. Mwen gad ti gason. Nou de a prale. M prale yo, nou de, yo, m pa pral. Lè nou pral sot yon pakèt dlo, dlo ap ba, yon pakèt dlo, n ap tonbe, chofè moto ap frape nou, y ap voye dlo sou nou. Gen gè, nou pran kou grangou, yè m pran kou grangou, pa kou grangou m pran. Anba ti kap m ap rele deklarasyon. Manti. Bon manman w gen manje. Non, m gen manje, ou pa konn sa fè lè sou Se pa pral avè m. Yo ka la. Yo ka la. Mèsi tout moun. Randevou demen si Dye vle. Ou wè.